Pa gen anyen ki enposib ann Ayiti non. Poukisa? Gen moun ki fini nan inivèsite, ki diplome, ki fè mastè epi k ap pase mizè pase moun ki pa t janm konn met pye yo lekòl. Se grav wi. Peyi sa ap detwi rèv ou san dòmi poko pran w, ou menm ki te bezwen enjenyè gade kounye a w nan tout lari a w lage nan file manchèt. Pa esplike isi mesye. An, moun konn gen rèv ann Ayiti, ou te toujou bezwen vin gwo doktè nan plas doktè a men se malad ou malad byen mal, ou fè plis pase 3 zan w ap dyare sou kabann lopital. Ebyen se konsa wi frè m, gon pakèt nèg ou wè k ap fè taksi deyò a, se pa taksi a yo te reve non, men lè w gade ou wè madanm ou a pitit ou grangou nan kay la, lè w pran lari a ou p ap konnen. Rete w rete w wè gon moun ki chita dèyè w, gon ti bebe sou ou epi gon gwo sak bannann miske devan moto a. Ayiti pa gen konplekse non frè m, si s on bwat chan ou ka kenbe nan men w kenbe l epi chita bò lari a bwose depi se soulye ou jwenn. Epi m pwomèt ou sa, moun k ap kritike w la gen pou l vin mande w prete 50 goud. Depi w nan depoze CV, se dèyè biwo w bezwen chita. Se lè sa w ap soufri. Lòt la li menm, depi l jwenn bourèt la l pouse l, depi l jwenn djòb mason an l fè l, m garanti w chak jou l ap manje. Si w te leve tou malere nan yon zòn, imedyatman w kòmanse fè siksè, se degaje w kite zòn nan epi al abite yon lòt kote. San sa w ka fin achte yon machin epi yo fè w ekspedisyon nan dèyè w, yo kase tou de pye w. Sa w tande a, lè w ap kondwi machin sa, w oblije ap bay vitès a men dwat, w ap peze fren a men goch epi w ap vire volan a lang ou.